Guy Philippe? Kiyès ki t ap ba l zam e sipò pou l te vin dechouke Aristide ke blan an pa t renmen, hein, paske l t ap defann enterè peyi l, enterè pèp? Pa bliye bandi yo, yo gen mèt. Ret la non. Nou se yon bann enbesil pèp ayisyen. Nou pa wè ke se Ariel ki mèt bandi yo e ke se blan an ki mèt Ariel? Nou pa wè ke Guy Philippe li menm se yon bandi li ye tou paske l ap mache avèk yon bann zam ilegal avè l? Epi l gen mèt. Alò kounye a blan gen mèt la, li gen mèt la, epi nou ap fè tenten, bann enbesil. Fò m klè avè nou, e frè m nou ye. Lè frè w se enbesil, fò w ka di l, fò w ka di se yon enbesil li ye. Fò w ka di l li pa konn fè chwa. Fò w ka di l li pa gen refleksyon, li pa gen pouvwa de refleksyon. Fò w ka di l ke lè l ap pile poupou chen, fò w di monchè w ap pile poupou chen. Alò kounye a, Guy Philippe te travay avèk blan, hein, blan an li menm lè l fin sèvi avèk misye, hein, li voye misye jete, epi l met misye lan prizon, epi misye, blan an voye l sou teren an ankò. Gad la nou menm pèp ayisyen, nou se yon bann enbesil. M pa konprann. M pa konprann chwa sa yo. Tandiske nèg yo ap fè politik, li vin tounen Guy Philippe ki nèg blan, Ariel Henry ki nèg blan, epi pèp ayisyen ap soufri. Paske nou gen bagay pou n fè. Nou bezwen avanse avèk sosyete a. Nou bezwen ranje peyi a pou tout moun ki defavorize yo ka jwenn yon ale miyò. Lan bagay sa, kilè n ap gen chans pou n fè sa? Kilè n ap fè eleksyon pou nou ka jwenn yon lidè ki nòmal, ki ka ede peyi a, ki ka ede pèp la, epi elimine ensekirite a pou tout Ayisyen ki renmen Ayiti ka viv yon vi eze? Paske tout Ayisyen ke nou pa wè isi, tout Ayisyen renmen Ayiti. Hein? Men m ap mande moun nèg kouwè Ariel ki vann nanm ni o dyab, ki pa renmen peyi l, ki pa renmen pèp li, kisa l vin regle pou Ayiti? Epi menm bagay la avèk lòt la yo rele Guy Philippe la. Mwen menm sa m bezwen nèg yo fè kite Ayiti an pè. Sispann fè san koule lan peyi a. Kite peyi a an pè. Kite pitit peyi a ka al lekòl. Hein, kite moun yo bouske lamizè yo an pè. A kounye a nou menm n ap pran pòz nou bezwen vin regle yon bagay serye, tandiske nou konnen ke lang nou konpwomize. Kiyès ki mèt lang nou, kiyès ki mèt pawòl nou? Se blan an. E blan an li menm, dènye mo. Blan an pa renmen Ayiti. Si l pa renmen ke m di sa, sa se lanmou dal. Si l pa renmen ke m di, men li menm li pwouve ke l pa renmen Ayiti. E pandan premye okipasyon an l antre an Ayiti, sa l fè, li vòlè 400 mil dola ò lan Bank Nasyonal Dayiti. Alò ou menm se renmen w renmen Ayiti? Alò kounye a depi endepandans nou nou la, si w te vle ede nou, si w te renmen nou, ou pa ta ka ede nou evolye? Tandiske se ou menm k ap mete simen twoub lan repiblik la. Alò kounye a mwen menm m pral kanpe bò kote w. Mwen m grandi lakay blan, men mwen menm m p ap vann nanm mwen, m p ap vann peyi m ki rele Ayiti a blan. Alò ke blan an konnen, si l bezwen fè yon politik pou l reposede Ayiti, paske m ap di w, dènye mo, m pral di w, tout viza ke y ap bay pèp ayisyen an, depi kilè blan an te renmen Ayisyen pou l ap ba l lese pase antre lakay li? M te kwè blan sa l t ap fè ann Ayiti se vann, vann espwa viza. Ou fin ale, Ayisyen ale al pran randevou epi yo tout ap jwenn refi. Epi toudenkou louvri baryè, ouvè tèt nou, ouvè je nou pèp ayisyen. Depi kilè blan an te renmen nou konsa pou l ap ba nou lese pase? Yon peyi ki rasis konsa, e peyi blan an rasis. Yo rayi nèg nwè. Alò kounye a yo vle ba w lese pase konsa konsa. Monchè gade tande, pran tèt nou nan pèp ayisyen. Yo fin fè yon tranbleman de tè pase 300 mil, ou pa wè se debleye y ap debleye peyi a pou pèp ayisyen kite l pou yo, pou yo menm pou yo jwenn resous natirèl yo, epi pou yo jwenn bote topografik la, sa vle di ke bèl montay, bèl plaj, bèl lanmè, eksetera. Bann enbesil. Mèsi. Hein? Kiyès ki te ba l zam pou l al antrene, pou l vin antre lan peyi a nan 200tyèm anivèsè endepandans nou, pou l vin fè dezòd? Kiyès ki te pran l ankò, retounen lakay li avè l, al mete l nan prizon? E m pa konn si l te nan prizon, m kwè li te chita yon kote blan t ap mete l alèz, paske se espyon blan an li ye. Espyon blan, wi. Mèt la, m ap di w yon bagay. Depi w pran zam kont peyi w de konsè avèk yon peyi etranje, enben, se pa travay w ap travay pou peyi etranje a. Lè w travay pou yon peyi etranje, se pa CIA ki t ap travay anba anba. Enben, depi w travay avèk CIA yon fwa, ou tou espyon kont peyi w, paske w pa pote, se yon enfòmatè ou vin tounen. Kite pèp ayisyen byen sezi tèt yo. Sa nou bezwen, se lapè pou n wè lan ki mezi nou ka fè eleksyon pou n met peyi nou rekòmanse ankò, met peyi nou sou ray. Paske gen bagay ki bezwen fèt lan peyi a, mon Dye papa m. Gen lojman sosyo, gen yon seri de bagay sivik ke nou sipoze fè, yon seri de bagay sosyal nou sipoze fè, kouwè ede malere, hein, bati plis lekòl pou nou fòme ti pitit, ti ayisyen parèy nou. Ou konn poukisa? Paske se yo menm ki pral fè desizyon. Si w pa enfòme, si w pa edike, w ap toujou pran lan fo mamit paske w p ap gen kapasite de refleksyon. Dekwa lè yon moun ap di yon bagay pou w di, a monchè, m wè kisa w ap di a wi. Men, se pa konsa m wè l, m fè yon analiz ki diferan pou n ba yo kapasite de refleksyon, pou yo pa yon bann esèvele, yon bann moun ki sòt, ki pa ka fè chwa. Alò kounye a, mwen di sa, poukisa m di sa? Paske m wè peyi a vin fèmen ankò. Monchè, depi konbyen tan n ap fè n ap lòk peyi? Hein? Pandan nèg yo te bezwen met Jovenel deyò a, Se te peyi lòk, timoun pa ka al lekòl, barikad, kawotchou ap boule. Epi kounye a mwen tounen lan menm malpwòpte sa ankò. Men nou menm Ayisyen nou se yon bann sanwont. Epi kounye a n ap apiye yon nèg ki t ap travay pou blan ankò. Bon m ka konprann ke nou menm nou bouke avèk tout sa k ap pase yo. Ensekirite a, bandi yo, men pa.